Kijan nou kapab pwoteje tèt nou nan moman difisil sa yo? Ok? Donk, wi, nou te gentan konnen ke pwogram nan t al lajistis yon premye fwa, kote ke yo te ba nou yon viktwa nan mwa davril la. Donk, kounye a, prezidan te di ke li menm li pral kontinye goumen pou l kapab genyen viktwa sa. E nou wè ke jounen jodi an, Supreme Court li menm ba li viktwa l, ba li pasaj pou ke l depòte plis ke 500 konbyen mil moun, gen Kiba, Ayiti, Nikaragwa, Venezuela. Men youn nan bagay pou konnen tou, se ke jan ke yo bay enfòmasyon an sou entènèt la oubyen jan ke yo pataje l la, yo bay li yon fason e jan ke m kapab di headlines, headlines se tit la. Yo di konsa ke Supreme Court ba li a, ba l aksè pou l depòte 500 konbyen mil moun. Wi, men èske nou menm nou janm poze tèt nou kesyon, èske tout moun sa yo ap depòte vre? An nou di Kiben yo, yes, Venezuelyen yo, yo ladan li, men nou menm lè Ayisyen, kote ke nou gen TPS ke yo te bay pou nou nan mwa jen an, 80 pousan nan moun Biden yo gen TPS nan men yo, yo sove an atandan. E menm si w gen TPS, TPS gen pou sot nan lajistis, e avan yè, kote ke jij nan li menm li di ke li pral bezwen plis tan pou l kapab bay desizyon li, e anplis tou nou konnen byen TPS lan li gen yon pakèt pwa. Men tout sa yo, tout pwa w tande ke TPS la genyen, depi ke Supreme Court pale, pa gen fòs ankò nan TPS, TPS la li menm tou, li kapab nan gwo dlo. Donk menm jan ou wè pou moun Biden yo gen yon jij federal ki pran desizyon an, ki di konsa ke yo, silvouplè kite moun yo kontinye tan yo, men ou wè jounen jodi an kote ke Supreme Court li menm pase pa anba, li di non, moun sa yo te antre la ilegal, n ap voye yo tounen nan peyi yo.